Bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè nou gade videyo an. Jodi a Ketly Beauty Food retounen avèk yon lòt videyo pou nou. Videyo a ki se yon videyo ki ap sikile sou entènèt la. Nou konnen chanèl mwen an, mwen fè tout bagay sou li, mwen fè manje, mwen pale de beauty. Ok, jodi a videyo k ap sikile sou entènèt la se Pastè Amel ki ap pale, di konsa ke depi yon moun bay yon kòb ki lèd nan legliz li a, li ba li sanksyon. Brèf, èske se konsa levanjil lan dwe pale oubyen se fwod? Mwen pa konprann si moun nan bay sa l genyen li dwe pran sanksyon pou sa. Ok guys, ou menm ki potko abòne ansanm avèm, map diw abòne, kite peze ti klòch notifikasyon nan pou ka konnen lèm lage yon videyo. Ou menm ki te gentan abòne tou, mèsi guys. Pataje videyo a pou plis moun ka wè videyo a. Map tann yon kòmantè nan men nou chak ki ap gade videyo a pou nou ka bay ide pa nou. So, mwen pa fin renmen lè moun nan di konsa ke lè moun nan bay yon kòb nan legliz lan, li pa bèl, li bal sanksyon pou sa. Ok guys, rete swiv ansanm avèm pou nou ka tande mesaj la. Ok? Bye, rete swiv ansanm avèk mwen. Sanble bagay lèd la. Paske priye m ap priye anndan kè m pa bon, m ka sanble avèk kòb lèd, kòb sal. M pa gen pwoblèm a sa. Men Bondye ki nan syèl la, la sainteté de Dieu, depi nan tan lontan, premye moun k al nan lanfè a e pou sa. Pou ofrann meprizab e neglijab. Donk, nou gen madam Jude, Judeman ki te mande mikwo, li di m pase ansanm avèk ou. Li di m fè l favè, ba l mikwo a pou l ta konfese. Men, jan ou te pale avèk mwen, m wè se yon neglijans ke m wè wi gen anpil, gen yon ti efò k fèt, men neglijans lan la kanmenm pou prezante, paske nou di sa ap sèvi kòm egzanp pou yo respekte Bondye nan tout detay. Pa pran anpil, se nan adorasyon nou yo, ban nou egzakteman ban nou di nou egzakteman sa ki sa li ye a, fè bon konfesyon, de manyè ke pou nou ka jwenn favè nan zye Bondye. E lè w wè m fè sa isi a, tande byen, m ap repete ankò, lè m te ba moun yon sanksyon, ede m t ap ede w. Ede m t ap ede w, kounye a m pa ba w sanksyon. M lage w nan men, m lage w deyò a. Ede m t ap ede w. Mèsi. Mèsi papi. Nan lè sa m di Bondye mèsi paske m la, paske m apwoche nan moman sa pou m mande le Pè padon, pou m mande le Fils padon, pou m mande le Sentespri padon, pou m mande papi m Pastè Amel Lafleur padon e pou m mande lidèchip lan padon, pou m mande mari m padon paske si m ta pa di anyen oubyen m ta kite frè Jude pran santans lan pou kò l, sa t ap vrèman fè m mal paske e mwen menm ki koupab la. Se mwen menm ki kontab, ki fè tout kòb ki rantre, se mwen, se nan men m yo rantre. Se mwen menm ki fè kontabilite a pou m ka aranje ki kantite k rantre, ki kantite m dwe mete nan anvlòp pou dim. Epi c'est alors que frè Jude li vin, li fè plizyè jou e l ap chèche kòb nèf nan bank yo, l mande, l mande, l pa ka jwenn. Epi finalman m di cheri m pa dakò ane an boukle epi pou nou pa bay dim nan paske sa se, m te toujou di Bondye m pa dakò pou ane a boukle m pa bay dim nan paske mwen m se yon moun menm si yon moun ta fè m kado yon sak diri ki vo 1000 goud m di fò m retire dim nan ki se 20 dola ladan l paske m te vle m pa t vle sa kòmsi m al fè fot sa. Epi c'est alors que lè kòb la vini vrèman li vrèman lèd malgre tout sa m fè m retire tout sa lòt ti kòb m te genyen m chanje sa k te pi mal yo. Finalman m di cheri lè w rive legliz la fè yon aranjman tcheke lòt moun pou wè si w pa ta jwenn lòt pou w te aranje sa. Men lè m ap vin gade vrèman se yon fot grav dans la spiritualité, se yon fot vrèman grav, vrèman grav e m mande Bondye padon, m mande le Père padon, m mande le Fils padon, m mande le Sentespri padon, m mande papa m pastè Amel Lafleur padon. Papi m di w mèsi anpil paske pa gen moun kontan non. Amèn alelouya. Mete w wont la, mete w wont la. Amèn, alelouya. Ou pral wont nan lanfè. Amèn. Amèn, amèn. E m santi se yon byen, yon byen l ye pou mwen. M santi m di Bondye anpil mèsi paske m gon papa zye l louvri nan nivo parèy sa. Paske gen moun k ap pèdi de nos jours paske yo pa jwenn yon moun ki te louvri zye yo pou yo ka fè sa ki byen pou al nan syèl. M di Bondye mèsi anpil, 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 anpil. M di Bondye mèsi. E m koube m byen ba, m mande le Pè padon ankò, m mande le Fis padon, m mande le Sentespri padon, m mande papa m Pastè Amel Lafleur padon. Mwen mande lidèchip la padon e cheri m mande w padon paske se mwen menm ki koz ou fè sa paske ou te di m avan ou ban m, ou mande m anvlòp la ou te di m konsa ke èske tout bagay kòrèk, m te di w men sa m retire met apa paske mwen menm nan feblès mwen sa pase konsa. M mande Bondye padon pou fot grav sa m fè a paske sa vrèman grav lè m ap etidye an pwofondè li vrèman grav, m mande Bondye padon. Mèsi. Legliz Bondye beniw. Maten an mwen di Bondye mèsi paske l fè m favè, li fè m gras, li pèmèt ke m ka prezan la pou m konfese. Mwen mande le Pè padon, mwen mande le Fis padon, mwen mande le Sentespri padon e m mande papa m Pastè Amel Lafleur padon. M mande lidèchip la padon, m mande asanble a padon. Du fè ke mwen komèt osi grav neglijans sa. Paske m te poze madanm mwen kesyon vre, èske tout bagay kòrèk? Li di m wi. E m pa al verifye l. M nik pran l 5 è di maten, m gaz kole, m nik parèt la, li di m gen 2 k pa bon. 2 k pa bon an, m jwenn frè Jewòm nan koridò a, m di l chanje l pou mwen. M jwenn yon lòt sèvitè, m di chanje pou mwen, m pa al gade lòt yo paske m te gen 3 anvlòp ke m t ap bay paske m te gen 3 mwa dim ke m te dwe, m nik konplete yo epi kou fini m pa verifye sa. Donk papa m pastè Amel Lafleur louvri zye m pou l di m ke Kayen t al nan lanfè pou neglijans. M mande le Pè padon, m mande le Fis padon, m mande le Sentespri padon, Papi cheri m mande w padon tou, m mande asanble a padon e m mande le mond antye padon dans le nom de Jésus. E m enplore la faveur de Jésus Christ davantage, m enplore favè papa m pastè Amel Lafleur silvouplè o non de Jésus. Ok. Mwen ave ekspilsyon an pou nou. Mèsi anpil papi. Mèsi anpil papi. Mèsi anpil papi. Mwen ave ekspilsyon an pou nou. M mete 2 mwa sanksyon an sou tèt nou. Nou resevwa li mèsi anpil papi. Ok. Mèsi. Seyè a beni nou. Mèsi anpil nou resevwa l o non de Jezi papi. Nou konvenk kè mwen an kèlke sòt m anlve ekspilsyon. M vle bagay lèd la. Paske priye m ap priye anndan kè m pa bon, m ka sanble avèk kòb lèd, kòb sal. M pa gen pwoblèm a sa. Men Bondye ki nan syèl la, la sainteté de Dieu, depi nan tan lontan, premye moun k al nan lanfè a e pou sa. Pou ofrann meprizab e neglijab. Donk, nou gen e madam Jude Judeman ki te mande mikwo, li di m pase ansanm avèk li di m fè l favè, ba l mikwo a pou l ta konfese. Men, jan ou te pale avèk mwen, m wè se yon neglijans ke m wè wi gen anpil, gen yon ti efò k fèt, men neglijans lan la kanmenm pou prezante paske nou ap sèvi kòm egzanp pou yo respekte Bondye nan tout detay. Pa pran anpil, se nan adorasyon nou yo, ban nou egzakteman ban nou di nou egzakteman sa ki sa li ye a, fè bon konfesyon de manyè ke pou nou ka jwenn favè nan zye Bondye. E lè w wè m fè sa isi a, tande byen, m ap repete ankò, lè m te ba moun yon sanksyon, ede m t ap ede w. Ede m t ap ede w, kounye a m pa ba w sanksyon. M lage w nan men, m lage w deyò a. Ede m t ap ede w. Mèsi. Mèsi papi. Nan lè sa m di Bondye mèsi paske m la, paske m aproche nan moman sa pou m mande le Pè padon, pou m mande le Fis padon, pou m mande le Sentespri padon, pou m mande papi m pastè Amel Lafleur padon e pou m mande lidèchip lan padon, pou m mande mari m padon paske si m ta pa di anyen oubyen m ta kite frè Jude pran santans lan pou kò l, sa t ap vrèman fè m mal paske e mwen menm ki koupab la. Se mwen menm ki kontab, ki fè tout kòb ki rantre, se mwen, se nan men m yo rantre. Se mwen menm ki fè kontabilite a pou m ka aranje ki kantite k rantre, ki kantite m dwe mete nan anvlòp pou dim. Epi c'est alors que li vin, li fè plizyè jou e l ap chèche kòb nèf nan bank yo, l mande, l mande, l pa ka jwenn. Epi finalman m di cheri m pa dakò ane an boukle epi pou nou pa bay dim nan paske sa se, m te toujou di Bondye m pa dakò pou ane a boukle m pa bay dim nan paske mwen m se yon moun menm si yon moun ta fè m kado yon sak diri ki vo 1000 goud m di fò m retire dim nan ki se 20 dola ladan l paske m te vle m pa t vle sa kòmsi m al fè fot sa. Epi c'est alors que lè kòb la vini vrèman li vrèman lèd malgre tout sa m fè m retire tout sa lòt ti kòb m te genyen m chanje sa k te pi mal yo. Finalman m di cheri lè w rive legliz la fè yon aranjman tcheke lòt moun pou wè si w pa ta jwenn lòt pou w te aranje sa. Men lè m ap vin gade vrèman se yon fot grav dans la spiritualité. Se yon fot vrèman grav, vrèman grav e m mande Bondye padon, m mande le Père padon, m mande le Fils padon, m mande le Sentespri padon, m mande papa m pastè Amel Lafleur padon. Papi m di w mèsi anpil paske pito w sansire m la.